Ok, mesye, e m panse ke si yon jou, m panse nou menm a Tony Mix nou pa alèz, si yon jou Tony ta mande nou yon feat, kòman n ap pran sa? Bon. Jamè. Wè, m ap ba w manti. Feat sa, se nan dòmi m te ye, m t ap sote, m t ap tou pèdi nwit. Lontan nan di yo pèdi nwit, e sa k t ap rele pèdi nwit. Kòman w ka eksplike m sa? Non men lè w pèdi nwit, sa vle di je kale w pèdi nwit lan wi. Ou bat nay san nay pa fè w anyen. M t ap bat nay jou sa a, pase m p ap ba w manti. Jan m di w la, Olye m senp sòlda paradi, m pito kolonèl nan lanfè. Rebèl pou lavi. Alòs, ou pa ka bay aparans lyon si w gen karaktè chen. Rad tig p ap bon pou chat. Yo sanble, yo pa menm size. Sa vle di, wè la a, mennen ret mennen, trennen ret trennen. Posede ret posede. Rich ret rich. Pòv ret pòv. Sa vle di, sa l ye a e li l ye. Di sa w vle, fè sa w vle, sa l ye a e li l ye. E nou k ap mennen. Ou konprann? Sa vle di la a, Si pou nèg sa yo ta rimenen ankò fò yo ta touche ke wòb la bandann mete l. Konprann pou yo ta touche l yo dakò. Men depi yo pa dakò di n ap mennen, nou p ap ba yo priz. Y ap mouri dichaj. Eske wòb sa gen yon sekrè ladan l vre? Sekrè a e sa n ap fè la, nou vin ak lwa la l ap mate. Ou konprann? Epi kounye a depi w touche nou gen, a di si w pa nan bò pa nou an, w ap trennen. Pandan n ap byen pase w pral trepase. Alèz.